Men, si pou te mèt ale figi menm, bon, ou toujou ap pote yon liv diri misye manje. Ou pa desann, ou pa riske. An moun ka wè madanm. Timoun mwen yo, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Ki kote nou prale la? Ki kote nou prale la? La Tchouti. La Tchouti, sa nou pral fè La Tchouti? Nou pral nan tounaj. Nou pral nan tounaj. Ou konn timoun yo se bann ti milyonè yo ye. Mezanmi. Ou menm lè w wè yo konsa yo pa bon. Se, se. E pa moun sa ki te malad lòt jou an? Oh, moun sa nou manke pèdi l. Ou pa wè kounye a koup la bèl la. Wi. Ki bèl. Ki kote nou ye la? Ki kote nou ye la menm? Fè Facebook konnen ki kote nou ye la. Ki kote nou ye la? Nou anlè. Nou anlè. Sa se nan avyon nou ye la, nan avyon oubyen se nan. Ah, nou plis ke avyon. Nou anlè. Hey, mi gente, mi gente Facebook, ¿qué es lo que? Ahora estamos en la calle. No, no estamos en él, estamos en la calle. Hoy no hay para nadie. Ki lang w ap pale? Español. Wey, mi gente, mi gente, mis seguidores, ¿qué es lo que? Ou vle m reponn ou? Estamos. Oh my God. Mwen wè sa ki byen la. E li bay de non tout ti nèg sa yo la. E nonm sa nou wè ki chita, misye rele Ti Pozo. Zoe ke, alè Zoe. E pa panyòl li ye non. Wè l sanble ak panyòl. E ayisyen li ye. Pa konn jòj. Bon, miss madmwazèl sa menm li rele madmwazèl Rachel. Rachel. Ginou, rele non wi Ginou, wè. Oh, ok, se madmwazèl Ginou, men ni, men ni. Epi nou gen Fresh la tou. Ah, kay la chaje la. Ti mesye, ann ale non. E fim sa n ap moute pou jodi a la. Nou pral kòmanse jodi a. Kòman l rele? Ah, Le traître de son ami. Le traître de son ami. Le traître de son ami. Ah, men kiyès k ap trèt la? Men kiyès k ap trèt la? Bon, nou pa konnen paske le traître de son ami, se nenpòt zanmi ka trèt yon patnè. Menm yon fanm ka fè w trèt yon lòt. Oh. Oh my God. Kiyès k ap chan nan bagay sa? Ah, monchè, epi lè Ti Pozo k ap chan. Si pa Ti Pozo, se Fresh la l ap ye. Non, monchè, Fresh la pa ka chan. Oh, non, Fresh la pa, Fresh la, Ti Pozo k ap chan. Non, Fresh la pa, li pa, li pa, bon, mwen. E nan fim sa? Fresh, se ton Fresh, yon Fresh son gran defansè. Ay, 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 ay. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. N ap desann la, n ap pran lòt. E nou pral pran lòt, nou pral fè transfè. Sa nou pral fè, transfè nou pral fè la? Desann la, paske sa rive nan paradi. Anita, my sister, I love you. I love you, my sister. Men, men, si nou ka desann, tande. Men. Oh, oh, entonces? Hello, my sister, I'm live right now. Kounye a se avyon nou pral pran la, donk. Nou live nan moman an, so nou pral pran, nou pral ande. Oh my God, coming guys. Ok. Kèt mesye. Misye gen video sa toujou. Oh my God. Ya nou pran lòt kounye a. Wow. Oh my God. Wow, gade yon blan. Eh, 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 de blan sa, kiyès yo la, kiyès yo la? Mademoiselle Ginou et Monsieur Adler. Oh my God. Oh my God. On lòt fwa ankò. Sa se patnè pa Fresh la. Wè, nan Sendomeng, se gen pi bon Fresh la, sa ki rele Fresh la. Yes, yes, yes. Oh my God. Ok. La nou gen se Adler ki t ap mouri lòt jou, misye, paske. Pou mademoiselle Ginou, paske. Atansyon, atansyon. Atansyon, silteplè, ok. Au niveau de film, eh? Sinematiquement parlant. E sa k ap fèt la, se sinematiquement parlant k ap pale. Sinematoloji. Nou desann avyon èpòt la, menm èpòt la ankò nou pran lòt. Wi. Nou pa ret atè. Nou pa ret atè. Elikoptè, men. Non, avyon ni mwen, gon moun k ap manipile, sa pa nou te pran, kiyès k avè nou, pa nou chofè tèt nou. La princesa Jenny, Jenny, cuéntame, ¿cómo te fue cuando tú te estabas enferma? Ay, no me fue tan bien porque no había nadie conmigo. Oh my God. En verdad, Fue como algo terrible. Algo terrible. Dice la princesa Jenny que fue algo terrible. Y hasta por ahora tengo hambre y no puedo hablar mucho. Oh. Ay, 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 ay. Oye, Jenny siempre tiene hambre. Oh my God. Ay, sí, yo tengo hambre. Ok. Jenny, ¿tú no comiste hoy? No, lo que pasa es que yo fui para la iglesia y yo vi una pastilla que me dio dolor de estómago. Ay, concho, pero tú eres cristiana, ¿tú vas a la iglesia? ¿A cuál iglesia tú vas? Es una cristiana que está ahí. Sí, fue que me invitaron, tú sabes. Ah, tú no eres cristiana. Yo soy cristiana, pero yo voy así. Ok, ok. O sea, no eres fija. Y no es lo que dice Fuesla, tú no eres cristiana en la secreta, ¿no? ¿Verdad que no? ¿Cómo así? En la secreta. Ok, ¿y conoces el tipo que está al lado tuyo? ¿Cómo se llama el tipo? Sí, Adley. Adley. ¿Y qué es lo que le hacen en la película? El que se iba a morir el domingo pasado. Oh, ¿y qué es lo que le hacen en la película? No sé, como del marido mío. Oh. Ok, ¿y quién falta en la película? ¿Quién falta? Falta mucha gente por aquí, tú sabes. Teacher Julio, the best. One love, one love, guys. My followers, I love you all. One love, Maduro. Moun Facebook mwen yo, mwen renmen nou, I love you, mi gente de Facebook, los amo mucho. Hoy es mi día, mi cumpleaños. Oh. Chak jou m fete. Hoy estamos de fiesta. Estamos rumbo a la Chulpi de República Dominicana. Kilè sèl mwen blan nan mitan nou la? Que vamos. Oh. Kiyès ki blan? Sèl mwen blan la, gade m pou wè. Men blan, tande men blan. Mwen blan. Vamos a Mendaco. Vamos a Mendaco. Ouais. Koulè po pouri. On ti blan, on ti blan. On ti blan, menm lè l ap mal viv, on ti blan. On ti blan, ti blan. Adje. On ti milat. Sa pa ti milat. Sa se bon milat, monchè. Sa pa ti milat. Pòtoriken. Oh my God. Konbyen moun ki nan machin nan menm? Ah, nou pa nan machin, nou pa nan machin. Sa pa machin, sa pa machin. DG sa pa machin. Ah, DG sa pa machin. Kawoutchou. DG, lè w pale, fò w pale byen. Gen moun k ap tande w la. Kòman sa rele? Kòman sa rele? Felico. Manti, poko janm te rele Felico tou. Hein? Sa se on papiyon. Papiyon. Papiyon byen. Oh my God. Monchè, Jenny a di nou grangou sa, ou kwè Jenny ap ka nou patisipe nan fim nan, san nou pa manje? Depi m achte manje mwen, m pa fè anyen. Eh, men avan nou kòmanse fim nan, nou pral nan restoran? M pa konnen non. Non, nan libreri nou prale. Nou prale. Hey, nou pral nan Chez Janbe. Genlè se nou sèl ki prale, k ap al chèche restoran. Non, non, ou vin chaje, ou vin chaje w pi bagay. Men kamera deyò. Mete on pick up yo 5 pyès. On pick up. On pick up yo 5 pyès. Fò pran tout sa k ap vini yo pou yo wè kote nou ye. E pick up yo, e pick up yo, kisa li, kisa li? On pick up, pick up. Vire kamera, vire kamera, vire kamera. Alò, fò m tou di nou, fò m fè nou konnen ke lè yo di nou Sendomeng bèl la, fò nou konnen gen kote lèd tou, gade, gade ti kote lèd sa, gade, gade. Monchè. Sa, si n tonbe nan dlo sa, va. Sou tèt yo n ap pase, sou tèt yo. Wè, kounye a la, nou pral pou rivyè. Rivyè sa, kòman rivyè sa rele? Río del Edén, el Edén. Río el Edén. Si. Wè, sou rivyè a nou pral ye la, pou m montre w kote nou pase anlè nou menm. Wè, men vire kamera anba pou nou. Vire kamera anba pou nou. Eh, zanmi m, Samy, mi amigo Samy, one love, one love. Sa gen menm brother pa m. Ah, m espere ke pwochènman ou avèk nou, hein. Ou gen plas pou ou, wi. Vire, vire, vire kamera, vire kamera. Hey, moun mwen yo, mi gente, miren el río. Ese río se llama Río, ahí sabe, ¿no? El Edén. El Edén. Él sabe el Edén, no sé. Ese río El Edén. Ok, déjame ver. Non. Entonces vamos hacia la segunda parada del teleférico. Gad valè pwason nan rivyè, Jezi. Hey! Gen pwason ladan vre, wi. Wi, gen anpil pwason, wi. Anpil pwason. Me levanté dando nota, pandan m gen grangou, m grangou. Eh, ou grangou, w ap bay nota. Non, ey, Jenny. M pa ba w manti, menm lè w te grangou, Jenny, Ou santi w gon fòs, Jenny. W ap fè pleonasm, Jenny. Ki fòs m gen? Pase menm konbyen tèl tou. Ka dakò avè m, pase m ap gate bagay la ankò. Oh, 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 se Refè la. Votre attention, s'il te plaît. Au niveau cinématique, n'est-ce pas? Ah wi, sinematik la, la. Eh, mezanmi, moun Facebook mwen yo, mi gente de Facebook, le voy a decir una cosa. Aunque ustedes vean gente haciendo el amor, no crea que es de verdad. Ay, es solo una película. Es solo cinemáticamente hablando. No, no fue algo de verdad, ¿eh? Así que dense un beso a ver cómo va. Sí, yo va a ver. Ahí. Ok, ok. Lo único que ustedes no van a ver en esa película, hombre con hombre, mujer con mujer. Eso se llama abominación para Jehová. Después usted va a ver mujer con hombre y hombre con mujer. Di sa ke Gade, gade, moun k ap suiv nou la, follower mwen yo. M ap tou fè nou konnen, menm si nou wè moun ap fè lanmou nan fim nan, pa panse se yon bagay serye. Kamera k ap travay. Se kamera k ap travay. Kamera k ap travay. Menm lè w wè nèg ap bay nèg bal. Menm si w ta wè vant monte. Montaj. On blag, on blag, on blag. Menm si w wè anbrase la, pa bon anbrase li ye non. Kamera k ap travay. Kamera k ap travay. E kaka k ap fèt. E bay chawonyèt. Kaka k ap voye. Oh. Mèt la egzajere. Pa montre nou betiz nan lekòl sa. Mèt la. Hey, let me tell you the truth, guys. I'm the teacher number one in Dominican Republic, in all over the world. Number one, number one. Eh, kòm tou fè nou konnen moun Facebook mwen yo, mwen se pwofesè. Pa sèlman nan fim nan, non, mwen se pwofesè tout bon. Real. Donk, ok, menm si nonm sa li menm. Ya, pwofesè anglè. Lè l al nan lekòl la, se dezòd sèlman l ap fè. Pwofesè anglè, espanyòl, pòtigè, chin, pale tout nèt. One love, one love. Adlèman. Adlèman toutan. Wi. Adlèman di Ajiman. Ajiman. Ya, Ajiman. Ajiman. Toutan. Non, lè l ap pale, li di w, what French, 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 French. Yeah. Ok. Aji nou bon nan tout nou menm. One love, my teacher. Adlè. Eh, lè w pa gen prive pou w al fon kote. Ou sèlman aktè fim oubyen chantè? Si prive pa gen tan li pa pran. Ou kesyon an ankò? Eh, ou menm sa, ou sèlman aktè oubyen ou chante tou? Ou chante tou? Se pa aktè sèlman, m se yon chantè osi. Ok, ok. Aktè, m fè pati yon legliz? M fè pati yon legliz. Ki legliz? Ki legliz? Kòman legliz sa rele? E Misyon Wayòm Mesyanik an pou toutes les nations. Nou nan Repiblik MKMI, ya. Nou nan Repiblik Dominikèn, nou Ayiti, nou Kanada. Oh oh. Donk nou Ozetazini, tout sa. So, Ok, n ap fè travay la mache. So, non sèlman, m pa chante sèl, m pa jwe fim sèlman. M chante osi. M gen plizyè mizik ke m ekri. Trè byento la m pral sòti yo, m panse. E nou gen nou pral wè m sou plato a yon lòt fason. Se pa sèlman tounaj m pral ye non, m ap al chante pou nou, mikwo m pral menm nòmalman, m pral fè de bagay ekstraòdinè. E se son de choz espirityèl, ou konprann? Ok, ok. Menm si w ap gade nou la a, gwo alonj, ou konprann, nan ti mayo byen tache sou kò nou, nou vrèman espirityèl. Bondye pa gade aparans la, Bondye wè kè. Wi, wi. E mizik ou pral chante la, kòman ou pral travay la, kòman l rele? Monchè, mizik la, tit mizik la se Mwen vle apwoche m pi pre w. Mwen vle apwoche m pi pre w. Kla, ok. Oh, bèl bagay, bèl bagay. Ou marye deja? Non, m selibatè. Selibatè. M ap travay pou sa. Ok, w ap travay. Nou poko marye. Ou gen menaj? Ou ka gen menaj? Moun ki selibatè se moun ki pa gen menaj menm. Ah, gen menaj. Hey, alò di mwen al pran lòt ankò? Non, nou pa bezwen desann. Kote nou ye la, pa bezwen desann Non, non, nou pa desann. Nou pa bezwen desann jet la, non. Mezanmi, zanmi Facebook mwen yo, m salye nou, m kontan, m kontan dèske n ap gade m, byen ke m pa wè nou. So, atis Adlerman nan di Adjiman ankò, l salye nou, tout man yo se pou mwen nèt. Ou konprann? Kote la, kote Fresh la, kote Fresh la? Fresh la bon. Ey, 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 ey! Pwochèn fwa, pare! Ok, ok. Nou bezwen desann? Let's go in now. Nou pa bezwen desann. Aman. Ay, sa l ye deja. Me levanté dando nota. Ouy, m grangou. Oh, oh, di nou, di nou. E sa l ye deja. Ese ou genlè bon nan dembow la tou, wi. Eh? Dembow sa rele underground la. Ou bon ladann anpil? Ou genlè danse tou. Genlè, se sanble yon ti bailarina, wi. Ou konn danse? Aha. Oh, oh. Ok. Mesye, se gen lòt, gad yon blan dèyè a, misye, li pa sanble ayisyen non. Ayisyen misye ye? Si, si, la. Ah, se, e pa, yo kouri dèyè nou la. Paske nou kanpe, nou poko anlè. Nou panse kowona fini? Kowona poko fini, mezanmi, si nou ap monte yon avyon. An, mezanmi, monte avyon, nou pran pòte gad nou. Fò nou mete maskadi, fò nou mete malkadi nan bouch nou. Malkadi sa pa janm pa nan fèy bèk nou. E blan sa, ki wòl li jwe nan fim nan la menm? Misye genlè li kap bandi a. Shine, Shine. Monchè, misye nan chak pwodiksyon l jwe yon wòl diferan. Nan Les 4 de son ami an, kilè misye pral jwe ti wòl chany ki pou siye soulye pou 5 goud, 10 goud, 15 goud. Nou konn bagay yo, algo, algo se algo, algo pou kalo pou algo. Se sa wi. Men li resanble ke yo rive sou misye wi, paske m wè polis la sot di pou l mete malkadi a la. Non, mwen nèg yo rive kay mwen, yo pa konn kiyès m ye, y ap vin di m met malkadi. Ok, ok. Ou konn la yo pa konn non moun. Epi m desann yo kò yo pa, ey, si yo vle vin fè m retire mete jakèt yo. Y ap tann ou devan. Lè mwen rive devan m ap mete. Zòn sa, kòman zòn sa rele? Ok, zòn sa rele Los Tres Brazos. Men pou, mesye, e pa m tande yo rele zòn sa non, Los Tres Brazos. Poukisa yo rele l Los Tres Brazos? Mwen m pa wè 3 men gen la non mwen. Mwen pa wè, se dwe kòmanse ki te di. Oh my God. Ou wè Ayiti lè pral kòmsi lè pral sou zòn, lè w prale sou zòn. Ki pa sou zòn, kòman sa kòman rele zòn sa ankò? Ayiti lè w ap sòti e. M pa fin sonje. Lè w pral Pòtoprens? Wi. Lè w rive kote pou yo di w sa rele 3 men. Wi, lè w prale e. Konye, pandan di m non an non, Dèlma, lè w pral Dèlma konsa. 3 men, 3 men. 3 men yo rele. Ou wè kon bagay ki gen kon globo konsa. Jenny, ou konn Ayiti? Wi, m t al vizite l nenpòt 3 fwa ou 2 fwa. Oh, kilè w pral avè m la? Kilè nou pral vizite l ankò? Desanm, desanm si Dye vle m pral Ayiti. Desanm sa wi. A men m pral, n ap al Ayiti. M pral Ayiti, m pral benyen, m pral manje. Ki bò w pral, ki bò w ap rive nan Ayiti a pandan se tan? E m ap rive e Klèsin 14, ki se Taba 27. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ou konn Kafou Rita, konn Kafou Rita? E lè yo vann ou bon, kòman yo rele sa? Taso! Babekyou! Babekyou, taso, taso tou. Ah, taso. Gon taso tou a vyann bèf. Gon rimè, gon rimè ki di m se dominikèn ou se sitou fè natif natal. M pral poze yon ti kesyon. Èske pandan ou Dominik, pandan ou fèt isit la, èske ou pa janm viktim de diskriminasyon oubyen yo pa janm fè w kèk abi o nivo dokimantè? Èske ou pa janm soufri jan de abi sa yo? Se a bullying. Di ke moun yo parèt yo di w konsa. Yo ou pa di pou dominikèn. Non, m ka, si yo mande m, si yo ka mande m si se ayisyèn mwen ye, m di wi se ayisyèn mwen ye. Men ou santi malgre ou se dominikèn, ou santi ou fyè pou pale kreyòl? O klaro! Si m angaje nan lari a fò m ka pale. Men kòman ou fè, kòman ou fè aprann kreyòl? Ah, bon, papa m se ayisyen. Ah, papa w se ayisyen? Wi, papa m se ayisyen, li koute m pale l, m sipoze pale l. Dayè, se lang mwen pou li ye, se lang mwen li ye, m sipoze pale l, pou si m gon pwoblèm nan lari, m pa ka pran pòz koti sa, m tou sa. Ok. Ou konnen m felisite w anpil, one love wi, paske lè moun yo fèt isit konsa, pa renmen pale kreyòl. Fò moutre moun yo, fò moutre moun yo, menm lè ap di Sendomeng bèl, gade ti se ti tòl yo pou Ah, Jenny, Jenny, eskize m, m pral moutre kòman peyi w la gen ti peyi, gen ti. Ti tòl, ti tòl, ti tòl. Gade, gade, non, voye l la, voye l la, voye l la. Gade, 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 ti tòl, ti tòl. Gad peyi Jenny, oh my God. Jenny, ou santi w alèz lè w ap pale kreyòl? Wi. Nan tou lè de lang yo m alèz. Nan tou lè de lang yo. Klaro, lè m ap pale avèk Ayisyen, m pale Ayisyen nòmal. Lè m ap pale avèk Dominiken, m pale avèk Dominiken nòmal. Men èske ou gen papye, ou gen dokiman ayisyen nòmal? Konsa, m gen ak de nesans. M pa gen ak de nesans ayisyen, m gen ak de nesans dominiken. Ou pa gen ak de nesans ayisyen. Men èske ou pa gen selula ayisyen tou? Kat elektoral ayisyen? Ok, sa vle di ou sèlman dominikèn. Ou poko ayisyèn la. Kòm se yon bon moun ka nou al vizite. Non, sa, paske m fèt isit la, m vin gen papye isit. Ok. Papye bay, yo bay lopital la, m vin gen isit. Osea, papye isit m gen, m pa gen papye lòt bò a. Ok, ok. Sèlman kreyòl la gen nan bouch li pou Ayiti. Enben kounye a Jenny, ou pale de lang la, ou te konn sa? M konn sa. Ok, kounye a ou pa ta renmen pale yon twazyèm lang, an palan de anglè? Non, m pale yon ti kal fransè, m pa menm si m pa fin konsa, yon ti fransè konsa. Oh, ou pale fransè tou? Ou ka di. Premye dominikèn mwen ki pale fransè. Pa tèlman gen dominikèn ki pale fransè. Non, yo pa pale fransè paske yo pa konprann kreyòl. Yon moun pou pale fransè fò konprann kreyòl avan. Ok, ok. Men nan ki aktivite sosyal ou patisipe nan Repiblik Dominikèn antanke dominikèn? Paske gen anpil dominikèn nwa ki nan lapolis, nan la police de la circulation. Ou pa renmen bagay sa yo, ou pa renmen ame, ame. Non, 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 non. Mwen se enfimyè m ta fè, osea, fè enfermeria. Ok, ok. Ou plis kwè nan pwofesyonalite w? Aha, nan enfermeria, ya. Kounye a ou se aktris. Aktris. E mwen pral ban film nan. E mwen pral bay bal. W ap sezi tou, Shine gen zam li anndan brat Shine li. Nou pa peye. Ou fou, Shine nan lari, nou pa konn kòman pou nou trete l la. Ok, ti mesye saj pozisyon, ti mesye dam yo. Èske saj pozisyon gen yon chanèl YouTube kote ke pèp ayisyen ka al gade ti film yo, ti feyton yo, bagay sa yo? Ki kote? Kòman bagay sa rele menm? Chanèl la? Chanèl yo rele? Chanèl la rele Sagesse Production. Sagesse Production. Nou ka ale, like, abòne, w ap gad mayo nou, epi depi w gad mayo tou, w ap gentan wè non nou. Sagesse Production. Sa vle di la nou sou YouTube la, n ap bay bon plezi. Jan deja konnen, like, abòne. Misye sanble yon gwo komedyen wi. Misye sanble l bon nan komedi anpil. Misye. Misye. Chè Ti Bozo, one love, one love. Mesye, pa bliye m di nou sa se Fresh la. Se li gen plis. Pa bliye, plizyè nan nou la gen chak nan nou ki fè yon bagay diferan. Menm lè nou patisipe nan sèl bagay, men gen nan nou ki fè kèk bagay diferan. E pa bliye pwochèn fwa mwen, m gen pou m sòti mizik kanmenm. E m gon mizik sou Ayiti la, l ap sòti kanmenm. Pero m ta ban nou yon prent wi, pero m pa vle. Kòm gran pakèt bagay poko fin aranje yo, m vle fin aranje yo avan m bay yon prent. Oi! Ah, one love, one love. Yes. Sa vle di ou chante ou fè fim tou? Wi. Ok, aprè sa, se de sa ou viv menm, pa vre? M pa viv de sa non poutèt pandan m nan Sendomeng la m se yon balijèn jis pou m trase yon chemen pou ak lavi m. Ok, sa vle di ou ka konstwi nenpòt kay la. E a nenpòt moun tou ki pa panse ki te kapab yon plonmè. E kounye a la ti mesye nou pran dezyèm, nou pral pran tren an la, pa vre? N ap fè yon ti mache a pye pou n al pran tren an. Ok, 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 ok. Si yo rele sa metro. Yo rele sa metro. Metro. Metro Santo Domingo la. Wè. Ay nou menm wè kote nou ye la, nou poko konn sa k rele deyò la menm. Ok, n ap pran tout. Wè. Pou fè l on fwa. Fè l on fwa, fè l on fwa. Oh my God. Ebyen moun Facebook mwen an, I'm sorry for you. Lo tengo que dejar porque ya mi celular se me está diciendo todo el equipo, 24/7 activo, ¿no? One love, one love. Oh my God. Ki la kounya nou pral pran tren an pou nou ale nan pati definitif la, non? Ok, ok. Moun Facebook yo, bye bye. See ya guys.